Pran san nou, pran tan nou, gade videyo sa, epi kite yon kòmantè. Nou menm di m kisa nou panse. Anpil moun pral etone de sa. Ok, poukisa yo pat sezi kamyon an? Poukisa yo pat sezi kay ou? Poukisa yo pa sezi pil tè ou gen? Kòman fè se izin nan menm yo anvi. Koupe l, koupe l, koupe l, koupe l, koupe l. Kòman fè se izin nan menm yo anvizaje? Se izin nan yo pa vle wè paske izin nan pa gen dwa kanpe la paske yon ti nèg nwè k ap voye diri vann aletranje se yon pwovokasyon li ye pou yo paske diri k soti Ozetazini an li pa ka retounen Ozetazini ankò poukisa paske l gen asenik li gen kadmyòm ladan l ò diri KPK pase tout tès ladwàn Ozetazini nèg yo di 1 On ne va pas se laisser faire, si nous laissons ce nègre continuer à envoyer du riz aux États-Unis, nous allons perdre le marché, nous devons stopper ce nègre. Epi yo itilize crook sa yo, yo itilize esklav de metye sa yo a, men nèg yo kreten, paske wa fon kou ki bon. KPK pa fè aksyon nan kòman paske lou vin some. Ok pastè èske w konnen èske ou menm ou sispèk nèg yo gen rapò avèk gouvènman dominiken? Èske sa lye?